panse. Ap panse sitiyasyon nou, kòman n ap viv nan Sendomeng. Bagay yo pa dous ditou, ditou, ditou. Men nou menm Ayisyen nou t ap pale, nou t ap di prezidan Leonel, Danilo, se moun sa yo ki t ap ba nou pwoblèm. Hay! Nou pa t jwenn pwoblèm. Se kounye a nou jwenn pwoblèm anba vye maldit prezidan ki jan yo rele l la, m pa konn non l nan. PHD! Ye. Kounye a la m ap pale de afè bay prezidan mizè m ap pase nan òdn yo. PHD ko la! An, m konn se pou yon lòt bagay. E vann m ap oblije leve m al vann. Panse nan òdn yo avèk pwoblèm. Vwazin! Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye la? Kote mouche? Gade mouche, ou renmen mouche konsa. E yon kola nou vin achte jodi la, wè. Ay, se pa nou pa pran, nou achte yon kola jodi, wè. Bon. N ap peye nou nan jou k ap vini la. Menm bonbon si w gen ou vann mwen pase wè. Gade nou pa manje la, sa w ka vann nou la. Tann mwen, lè nou vin achte se deyò pou nou kanpe. Nou pa antre anndan la. Deyò, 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 kanpe, kanpe la. Nou vin achte se deyò nou kanpe. Nou menm Ayisyen nou sou moun lè nou vin antre pawòl, nou pa respekte kay moun. Non, non, men nou achte nou mande achte, pa achte nou, non, se achte kouyay nou vini, non. Ok, tann mwen. Kisa nou di nou bezwen an? On kola, on kola achte. A bonbon. On kola avè bonbon? Wi. Kote kòb nou? N ap peye yo, n ap peye yo lòt semèn. Enben se mwen ki te fè transfè nou, m te fè nou vin nan tè pa m, m te vin di nou tè pa l te bon pou mwen. Gade yon madanm frekan mesye. Gade. Talè. Wap wè kesyon pale la. Prende, prende. Ki moun li ye? Kiyès li ye? Ah, men nou vin achte bagay. Nou mande w achte yon bagay si w gen lòt. Vann nou nou, oh. Oh, pa gen pwoblèm pou m vann nou. Men si nou te pote lajan mwen, paske lè m al achte afè m yo, se kòb mwen bay, se kach m peye. M pa jwenn moun ki vann mwen kredi. Paske m bay konsa, m pa gen kredi la, ok? Ah bon, ok, depi maten nou di nou pa manje, nou vin achte manje, nou vin mande kredi. Si w ka vann nou, ba nou. Non, m pa kapab, m pa kapab. Ay, pa gen pwoblèm, lè nou tounen la, e, Ann ale, ann ale. E pa achte n ap mande w achte. Lè w mande l malerèz, se yon pi gwo bagay. Pran kò nou la, bann kwèdè. Gad on koze, gad on pwoblèm m twouve. Bon, m chita m ap panse. Ey, gade yon desepsyon men nou pran la, men. Ah, monchè, pa gen desepsyon non, men. On desepsyon, men. Nou ale fi a vann achte kola, men. Li pa vann nou kola, men. Pa okipe l, l ap tounen nan mouda l ankò. Depi maten, men, manje m pa manje, non, men. M pa pran anyen depi maten, non, men. Donk, wa fòkè, men. Depi maten, fòk pa bouyi ti godo, ti godo la, e papa. Pran anyen depi maten, men. Chaje, men. Fi a fòkè, men. L ap fè bagay pou m ta rive sou li, men. Bèl o, men. Paske biznis l ap fè, men. Mwen sa m di a, men. Bwason pa dous la menm non, apa. M pa manje, men. M pa manje menm non, men. Ah, monchè, m gentan wè sa. M wè figi w fennen, apa. M pa manje, monchè. Tèlman grangou la, men. Ay, ko fi a, men, l ap fè fòkè. Shit, man. Kòman li ye? Ay, se nou mal. Sa n ap fè la, menm? Sa nou konnen menm, apa? N ap retounen kote l la oubyen? M ap poze m la, mwen, si nou nèg pase la, men mwen se nou senk pèsonn ta mande yon nèg, men m pa konn manje, men m pa ka dòmi konsa, men. Pwoblèm, men, e sa vle di nou ka jwenn yon vye film la, apa bò kote nou la. Sa vle di pou nou. Fè nou gen paspò, fè nou gen sesi, fè nou gen kat, fè nou bay 6000 pèsòn pou n al redouble yon kat. Kounye a lòt delinkwente a soti kote l soti. Yo pa menm chache travay pou yo fè. E sa k fè prezidan pa vle wè yo a wi. Prezidan pa vle wè yo paske lè yo wè yo vin nan tè panyòl, se nan vye bagay sa yo wè dominiken ap fè se li menm ap fè. Gade, gade nan vye mizik y ap danse fè yo swe. Tout santi si kote yo soti a yo vini, yo grangou, yo konn pou yo vin frape pòt pou yo vin achte mande m achte kredi. Gade yon derespektan pou mwen mesye. Lè m te di yo, yo fè m nève wi. E lè yo vini, lè granmoun yo voye yo vini Sendomeng, oswa vini yo vini nan mòd yo, se nan vye zak malonèt yo vini. Kòman ou pale anpil konsa cheri an? Ah. Non, e pa de vakabon la ki vini fè m nève. M ap esplike l kijan nou ye, kijan nou ye, nou menm Ayisyen k ap viv nan tè panyòl. Kijan prezidan nou t ap pale lòt prezidan ki pa t bon. Men se vye prezidan sa ki vini la ki ap ba nou pwoblèm, k ap di nou konsa fè nou gen konbyen kòb. Wi, o fè nou peye chak mwa. Mwen renmen fouye moun nan non men dolo. Bon, yon bagay ki gen bwa si yo finalman renmen fouye moun. Ah monchè, n ap fè pa ti bagay sa nou di apa. Monchè, m pito mesye lè nou mande yon moun bagay li ban nou menm. Men fouye moun nan men, yo ka tire w, lapolis ka tire moun menm, bagay sa yo menm. Monchè, bagay sa menm. Ay, fouye moun nan gen kòb ladan menm. Fouye moun nan gen kòb ladan. Ou ka mande moun nan 25 goud epi li gen lonje 50 goud ba ou, apa. Wi, men tankou jan w di fouye moun tankou n ap atake moun, fè bagay sou moun. Èske bagay sa yo gen kòb? Ou ka mande moun nan, ou ka mande moun nan, ah, entèl m ba l silteplè, ou ka konn gade 10 goud silteplè. Ah, m ka, se gen ka sou menm, men si m ba l, apre, si moun nan ka bay, ou ka fè yon pa nan moun nan. Men bon la, ya pa. Kote w aprann bagay sa yo menm? Ah, monchè. Mwen m se yon nèg pa renmen fè de seri bagay, m wont, gen afè bagay yo m wont menm, gen de bagay m pa vle fè menm, ou konprann menm. Gen de bagay lè yo konn ap mete avi de rechèch dè nèg pou vòlè, m pè vòlè menm. Wi, oh fè nou peye chak mwa, nou pa renouvle kat la, fè nou ka peye chak mwa sa yo, si nou fè 5 mwa nou potko renouvle kat la, fè n ap peye tou le 5 mwa. Lè fini ap pran kòb, tout kòb sa yo ankò pou yon vye maldit papye. Hein? Kounya la menm kote m ap panse de sa cheri kounya menm yo pa ta vin mande m achte kredi e m deja pa menm gen lajan cheri. Dominiken? Ki dominiken sa vye ayisyen wi vye ayisyen k ap mache k ap mache nan vye bagay bòlde de fè vye zak yo a. Yo de bwè sa y ap bwè dèyè w a tande bri dèyè a y ap nan mizik nan mizik dèyè y ap bwè bwè sa. Mwen m pa t voye w bwè pou mwen mwen menm mwen menm èske m ka bwè mwen menm. Antouka cheri ou pat sipoze pale avè yo konsa men kòm sa gentan fèt men gon pwoblèm la ankò pandan ou pale paw renouvle papye bon lòt pwoblèm ki gen e bagay afè pa depi ayisyen ayisyen pa papye yo cho wi pou yo pa anfème yo kay chaje nèt wi. Men kounya la cheri enben kisa nou pral oblije fè la nap retounen lakay nou? Men cheri ou pa ka tounen nou menm nou pa nou diferan cheri. Jis pwoblèm ki genyen si nan nan ti fanmi n te konn rantre nou oblije pap ka rantre yo ankò. Fò n oblije regle bagay papye yo. Sa enpòtan wi paske depi w pa nan peyi w fò gen papye vre paske Wi depi w pa nan peyi w fò chache jere sa bagay yo konsa wi. Nou oblije asèpte l paske nou pa nan peyi nou. Ebyen ou pat fè anyen la cheri? Ay cheri m pa fè m pa fè anyen non men malgre sa ou konnen al repoze ou m a menm 2 ze m a fri m a fri pou ou pou ou kapab sèlman pran swen bagay yo cheri. Pa gen pwoblèm cheri. Ok. Ay sa m ta fè la non banm soti banm soti deyò m al wè si kòlmat la ouvè m al chache yon bagay m al achte yon bagay. Sa li pral jou, pa dekouraje frè m, bat sèlman pou kwè nan rèv ou. Kwè nan rèv ou. Nan lavi lè l pi fè nwa se lè sa li pral jou, pa dekouraje. Nèg k ap vini la papa. Hein? Nèg k ap vini la al fouye misye. Se mon kòmandan papa, se mon kòmandan. Al fouye misye. N ap mande misye. Oh, sa ki la, sa ki la, kòmandan? Ah, kòmandan, al konnen bagay yo pa bon nan men nou la. Konnen bagay yo. Fò nou gade ti bout la. Men nou, jèn gason pòtan tankou nou mesye, m panse nou ka fè mye ke sa wi, de aktivite sa nou fè. Non, non, men. Non, ou konnen sitiyasyon peyi nou, jis ou konnen, pa gen travay, jis ou konnen, mwen sanble avèk ou kòmandan, jis mwen ba w 10 goud, ou ka, si w ka fè nou kado l. Depi w genyen l. Bon, sa mwen, Pou lenstan, mesye, mwen nan yon direksyon m ap pran la, se pa ke m pa ta ba nou, men m estime ke laplipa nan nou, se sa ke nou fè plis. M panse ke si nou chèche yon aktivite nou mennen, l ap mye ke sa, mesye, olye ke nou. Bon, sa depi maten, depi maten nou pa manje. Dame 50 pesos, dame 50 pesos nomás, pero. Non, m pa genyen pou sa. Desepsyon nou pran la ankò men. Sot mande machin kola, chan kola pa ban nou. Kounya nou mande nèg la yon bagay la men nèg la di pou nou travay, sa n ap mache fè la. Desepsyon men, desepsyon. Wè sa w di a men, wè sa w di a men. Pa gen nèg n ap fouye nèg. Depi nou wè nèg la fouye. Fouye. Nou pa mande moun kòb ankò men. Fouye n ap fouye nèg la. Fouye nèg sèlman. Mwen pa nan kaka avè yo menm. Yo, ale la. Poukisa nou pa al vòlè? Ah, bon, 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 se nan bon, pa gran, bon, bon, Talè, kòman pale avèk moun nan? Eseye pou nou travay, pou nou gen kòb, pou nou travay. Men manchèt la, men manchèt. Se pa konsa pou pale avèk moun, frè. Gade pou wè si w ap jwenn kòb nan men misye. Fè misye ti entelijan. Fè misye ti entelijan. Kouri, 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 kouri. Kouri, kouri. Woy, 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 woy! Woy, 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 woy. Woy, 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 woy. Padon, non, padon, non. Padon, mesye. Padon, mesye, mwen pa.